Hey Siri, turn on the flashlight. It's on now. Hey Siri, turn off the flashlight. It's off now. Nan videyo jodi a, mwen pral montre w ki lòt fason ou kapab itilize Siri pou l kapab limen flash telefòn nan pou ou, oubyen pou l kapab etenn flash telefòn iPhone ou an pou ou. Sa rive m plizyè fason, lè m pral travay le maten, m ap di Siri pou l limen flash lan, li pa janm limen. Dèfwa li pa konprann anglè a, m se paske m di anglè a mal, li pa janm konprann. Epi kounye a, mwen jwenn yon nouvo fason ou kapab itilize pou di Siri pou l limen flash lan pou ou, oubyen pou l etenn li pou ou. Trè fasil. Mwen pral montre w sa nan yon segonn. Bon Detay TV. Non pa m se Larry Eli, pa bliye ou sou chanèl Bon Detay TV, kote ke nou la pou nou kapab ede w grandi enfliyans ou. Ann al gade pou wè kòman ou kapab itilize Siri pou l kapab fè l pou ou. Hey Siri, Lumux. It's on now. Hey Siri, Nax. Okay, I turned flashlight off. Bon, m pral refè l pou ou ankò, pou moun ki pa byen konprann, nou pral di yon senp mo. Nou pa menm bezwen di turn on the flashlight ankò. Nou pral di yon bagay ki trè senp. Ann al gade pou n wè. Hey Siri, Lumux. It's on now. Hey Siri, Nax. It's off now. Lè w bezwen etenn li, w ap di Hey Siri Nax, NOX, epi l ap tou etenn flash lan pou ou. Si w te twouve videyo sa enteresan, pa bliye like li, epi pataje ba yon moun ki gen iPhone, oubyen yon moun ki ta renmen aprann menm jan avè w. Pa bliye abòne avèk chanèl la paske gen yon pakèt videyo nou toujou ap poste pou menm ki trè enteresan. M pa ta renmen pou w ta rate videyo sa yo. Sa fè li trè enpòtan, lè w fin gade yon videyo ou like li epi ou pataje l bay whatever moun ke ou konnen ki gen iPhone, petèt ki kapab aprann menm jan avè w. Kanta pou mwen menm, n ap kontre nan yon lòt nouvo videyo ankò trè byento. Peace.